Kòman nou ye? M wè Roudy Sanon k ap pede pale, ou l fache pou Pierre Espérance, ok? E n ap di w frè, ou wè, depi w ap di w serye, depi w ap mache avèk vòlè, se vòlè ou ye tou frè. Se yon bagay ki klè. Paske imedyatman yon moun ap kraze peyi sa a nan eta sa a, hein, ou menm ou pa ka pran plezi w ap mache avè l. Paske fò toujou met nan tèt ou tou, e si w ap mache avè l tou, ou menm tou ka viktim. Paske m kwè si w ap di w se yon moun ki serye, ou pa ta pral pran yon moun tankou Pierre Espérance ki pou ap mache avè l. Paske ou menm ou konnen istwa Pierre Espérance. Mwen menm, m pa aksepte pèseswa moun leve men sou moun non. Men toutotan m p ap aksepte, se lè ke w rete nan wòl ou. Pa egzanp, ou menm, e si misye se ou l te bay gagann nan, sa t ap fè m mal. Li t ap fè m mal, paske ki fè li t ap fè m mal? Paske mwen menm, se pa paske m wè ou mache avèk moun nan, m pa konn nan kisa w ye avè l non. M pa konn nan kisa w ye avèk nèg la. Ok, se pa paske m wè yon moun mache avèk yon moun epi pou m kouri di nenpòt bagay. Men ke m ap di w tou, ou ka arive viktim nan mache avèk Pierre Espérance. E se yon bagay ki klè wi. E tout moun ap di w sa, menm fanmi w ap di w sa. Paske si yon moun nan nivo sa peyi Dayiti li prale la, pèsòn moun pa kapab rantre lakay yo. Ok? Pèsòn moun sa ki deyò, deyò nèt. E nou pran plezi, n ap mache avèk yon ta de moun nou konnen ki fè peyi Dayiti mal. Paske m toujou ret kwè. Si m son moun ki serye, mwen menm m ap evite mache avèk moun ki pa serye. Sa se enpòtan. Paske e si w renmen vi w frè, pa mache avèk moun ou konnen ke sosyete a pa aksepte. E fòk ou aksepte l. Paske si w ap fè sa, se menm jan, e m pa konn si e vre non. M t ap gade yon videyo, m wè ke w nan Kanada, yo di se pitit ou avèk madanm ou, w al mete tou Kanada. Sa e chans pa w. Men gen moun anndan peyi a ki pa gen menm yon santim pou yo sòti. Fòk ou fè anpil atansyon avèk sa. Paske se enpòtan. Paske se menm jan ke ou ka gen mwayen nan men ou, ou pran madanm ou, ou pran pitit ou ke w al mete tou nan Kanada, fòk ou toujou konnen gen anpil ti malere, anpil ti malerèz anndan peyi a, ki pa gen toutan peyi a ap kraze, yo menm tou, y ap tonbe nan move kondisyon. Paske lè n ap fè yon bagay, avan nou moute rezo, nou fache, n ap voye monte, fòk nou byen analize dosye a avan nou voye monte. Avan nou voye monte, byen analize li pou nou wè èske se byen n ap fè avèk peyi Dayiti oubyen èske se mal. Paske nan nivo sa pèp ayisyen rive a la, e se pa yon nivo m te kapab di w pèp ayisyen kapab alèz ankò non. E sèl Bondye nan syèl la kapab di yon mo wi. E se yon nivo tout moun ou panse ki di yo gen sèvo, ki te kapab fè yon bagay pou peyi sa, tout nèt yo nan koripsyon. Men frè, si w ap fè l nan fòm sa, ou menm si w ap vante tèt ou ke w ap di w se yon moun ki serye, e mwen menm ki m ap kanpe devan w, ke m ap di w manti. Manti. Pase chita dèyè yon mikwo, di nenpòt bagay, non, se pa sa. Fòk ou panse avèk lòt moun k ap viv anndan peyi a tou. Se pa pran fanmi w al mete nan Kanada epi pèp ayisyen menm ap soufri. Non, se pa sa li ye. Se pi apre tounen vin chita dèyè yon mikwo, di nenpòt bagay, joure moun, di yon pakèt bagay. Non, se pa sa li ye. Se pou sispann avèk bagay sa. Sispann ansanm avèk li. Paske se menm jan ou wè, mwen menm, ou se yon nèg ke m renmen gade ak tout kè m. Lè ke m renmen gade w, paske ou toujou ap bay yon ta de blag, nou wè nou se Ayisyen, n ap ri. Men si w ap fè l nan fòm sa, e moun k ap gade w ki pran w kòm moun ki serye tou, tout moun sa yo pral pran w kòm yon moun ki pa serye. E se pou rete nan liy ou. Paske m kwè si yon moun ap fè peyi a mal, mikwo w nan studio li pa pou moun sa. Se pou sispann ansanm avèk bagay sa. Sispann ansanm avèk li. Paske kote nou chita la, nou fè tout ka e kapital pawòl nou sou do moun. Se pi nou menm nou alèz epi pèp la li menm, l ap soufri. Paske si e sa n ap fè, jan n ap mennen peyi Dayiti la, pa met peyi Dayiti pral avanse nil pa. Ok? Fòk nou fè anpil atansyon avèk peyi Dayiti. Paske se menm jan ke n ap di, wi nou se Ayisyen, wi nou se Ayisyen, wi nou renmen Ayiti. Men nou menm tou, pa rapò de sa n ap vann, zèv nou, li pa pwouve ke nou renmen Ayiti. Sa se enpòtan. Mwen menm, chak jou ke m ap gade w, paske mwen menm se konsa m fonksyone, m gade moun, m pran bon, m jete tout sa ki pa bon. Se konsa m fonksyone. Men si m wè w rive yon kote, w ap defann Pierre Esperance nan nivo sa monchè. Hein? Se kòmsi m wè w vin gen yon ògèy ki anvayi w paske nèg la pouse Pierre Esperance. Men sa Pierre Esperance fè, ou pa konn konbyen vi non ki soti anndan peyi Dayiti. Hein? Ou pa wè konbyen moun ki mouri non sou sen Pierre Esperance. Si Pierre Esperance ta pran yon ti kout bouda pwent, li pa ta anyen non. Pierre Esperance te ka pran nenpòt 15 kout bouda pwent, li pa t ap anyen. Paske ou pa konn konbyen lavi moun ki etèn nan bagay sa. Paske si w ap demoutre w fache, ou pa renmen peyi Dayiti tou. Non. Kou wè sa vin pi mal, se menm jan ou pran pitit ou w al mete nan Kanada avèk tout madanm ou, kou wè sa li vin pi mal, w ap pou kouri ale. E sonje m te di w sa, m kwè ke videyo sa, tout moun ap sere l. W ap pou kouri ale. Paske ou p ap ka sipòte tou ou menm. Se pou nou sispann fè peyi Dayiti mal. Sispann pale twòp bagay ki pa sa. Sa se enpòtan. Mwen, m konnen gen anpil moun ki toujou ap di, oh, se kretyen yo pa. Non! Kretyen yo, se pa Ayisyen ki kretyen yo. Ki kote yo fèt? Lafrans? Espay? Se Ayiti yo fèt, wi. Si n ap di nou se kretyen, nou p ap pale nan sa k ap pase a la. Ebyen peyi Dayiti ap kraze plat. Bon mwen menm se sa kem te vin di w frèm e sonje Jezi revyen byento pito nou ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame tan nou fè tout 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 mal sa yo avèk peyi Dayiti tchaw tchaw.